ou vle chanje vi w, pa vre? Men èske w konnen se ou menm menm ki pou pran desizyon pa w la kounya? W ap tann yon manman, yon papa ki pou pran desizyon pou ou, pandan se ou ki bezwen chanje vi w. Non, vi w pa depann de pèsòn, vi w depann de ou menm. Si w vle chanje vi w, se jodi a pou w pran yon desizyon ki pou chanje vi w. Manman w pa pral fè l pou ou. Se vre manman w ap ede w, se vre papa w ap ede w. Si w vle chanje vi w, viv yon vi meyè, se ou menm ki pou pran yon desizyon jodi a menm. Pran yon desizyon. Ou ret la ap konte sou parenn marenn, fanmi zanmi. Men non, ou dwe pran yon desizyon. Si w vle chanje vi w jodi a, se pou w pran yon desizyon. Desizyon w pral pran, se vre w ap jwenn anpil echèk, se vre w ap jwenn anpil difikilte, men echèk yo p ap fè w, pa pou, echèk yo, se echèk yo ki pral mennen w pou reyisi. Si w pa, si w pè pran echèk, kòman w vle pou reyisi? Si w pè difikilte e pwoblèm, kòman w vle pou reyisi? Lavi a, lavi a toujou gen pwoblèm k ap vini, paske chak fwa pwoblèm yo vini, gen yon solisyon ki la pou rezoud li. Se jis chèche solisyon pou rezoud pwoblèm nan, epi avanse vè lavan. Se vre w ap tonbe, men lè w tonbe, pran fòs releve ankò. Lè w tonbe, pa ret atè a, pran fòs releve ankò. Se konsa w pral wè w ap reyisi nan vi a. Reyisi pa fasil, men l pa difisil osi. Si w vle reyisi w kapab. Se sèlman ou menm ki pou pran desizyon. Kisa w vle nan vi w? Kisa w vle devni ye? Sa w vle devni ye a, ou kapab. Ou senpleman bezwen pran yon desizyon e pou w ale vè objektif ou. Si w gen chans pou gade ti videyo sa, nou di w mèsi paske w te gade videyo a. Pa bliye pataje videyo a pou yon lòt zanmi w m kwè k ap renmen videyo a osi.